Lanmè respè a tout moun ki sou chanèl mwen an, Frezi 609 is back. Wi, gen lontan nou pa tande m guys, mwen la mwen poze, mwen di nou mil ekskiz e m ap swete nou yon bòn ane 2022. Videyo jodi an se yon ti epis ke m t ap prepare, li fèt a baz day e de jenjanm, yo rele l pat day e de jenjanm. Ou kale, ou lave yo, epi ou met, ou siye yo nan yon twal, pa bliye pou mete lay la tranpe yon 10 minit nan yon ti dlo cho pou ka retire gou kri an. Epi ou siye yo, mete yo nan miksè, ou mete lwil, ou mikse byen fen. Mwen konseye nou konsève yo nan resipyan an kristal. Ou ka mete yon ti lwil sou li ankò, ou ka mete sèl. Li vrèman bon nan tout vyann ke w ap fè boukannen. Ou ka itilize l nan tout lòt manje tou. M konnen gen moun ki te konnen l, gen moun ki pa t konnen l. Donk, al eseye l epi vin kite yon kòmantè. Si videyo a te enterese w, ba l yon like, pa bliye pataje l epi kite yon kòmantè pou nou. M ap di nou Frè 609 renmen nou gran konsa. Bizou, bye bye.